E mwen pral prezante nou yon kay ke m genyen e nan peyi Brezil, nan yon vil ke yo rele Paranavaí, ki se yon ekselant vil ki nan anviwon 95 000 moun k ap viv ladan. Men si n ap gade tout kay sa yo la, se a vann. Tout kay sa yo a vann. Paske nou konnen gen anpil moun k ap soti, keseswa Kanada, Etazini, ki enterese avèk Brezil. Ri sa la, li konstwi a 95 pousan. Se yon katye ki nèf e se yon katye ki genyen anpil bèl kay ladan. Si n ap gade kay sa la ki kole avèk kay pa m nan. E se yon bèl katye, ok. E kay, men kay m ap vann nan, li 300 000, 300 000, li genyen 2 chanm, e ladan, 2 chanm, 2 chanm a 2 chanm kay ladan li. Donk n ap gade la, la se yon ti jaden, ok. E la se yon fenèt a vit ki ladan. Fè ke e nou pral fè w vizite lakou kay la dabò. La se e kote yon bagay yo fè pou, kòm isit o Brezil, se konsa kay yo fèt. Sa se kote ou kapab lave a men, epi machin a lave ou pral la. Ok? Machin a lave ou pral la. Se ke nou pral gade, la se yon koridò lateral. Nou pral gade e lakou a. Lakou a ekstrèmeman gran. Gen anpil lakou la, ou ka menm fè yon ti kay isit, paske Brezil, ou kapab fè 2 kay nan lakou san pwoblèm. Jiska 3, depi gen espas. Wè, ou kapab mete pisin nan e sa k rele churrasqueira la, ou kapab fè l la tou, kote lè w bezwen boukannen vyann ou, ou kapab boukannen vyann ou, ok? Sa se fenèt, ok? Sa se fenèt, nou pral fè w vizite chanm yo kounye a. Nou pral fè w vizite chanm yo. Si yon moun enterese a kay sa, ou kapab fè m konnen. La, sa se yon pòt dantre, se an vit li ye. E lè n ap gade la, sa se kwizin nan. Ok? Kwizin nan byen fèt, bèl bagay. E kwizin nan, espas sa, lòt bò a la, se kote pou mete, la, se kote w ap mete frijidè. Epi la ankò, se kote w ap mete mikwo-onn. Fè ke kwizin nan vrèman bèl, se bèl bagay. Ok? Bèl bagay. Si n ap gade, nou sot montre kwizin nan, kounye a la, espas sa, se li menm ki pou salon. Donk, espas sa, se li menm ki pou salon. E nou pral vizite twalèt kounye a. Kay la gen 2 twalèt. Isi a la, sa w ap gade la, se bèl bagay. Twalèt, ok? E men twalèt la. La se douch pou benyen. Se douch pou benyen. E, ok. Lè n ap gade la, se bèl, bèl, bèl bagay, bèl bagay. Ok, la kote pou mete ti bagay twalèt ou. E sa se yon premye chanm. Se yon premye chanm, kòm se 2 chanm li ye. 2 chanm li ye, yon fanmi de 2 ou 3, l ap fè yo byen anpil. Lè w ap gade la, sa isi o Brezil yo rele l switch. Gon yon pòt dantre la. Chanm sa kòm se li menm ki se chanm prensipal, yo tou entegre yon twalèt ladan l. Sa vle di yon moun ki nan chanm nan, mari, madanm ki kouche nan chanm li, pa bezwen sòti deyò pou y al nan twalèt. Sa vle di sa se dezyèm twalèt la, avèk tout douch li, tout sa, ok? Fè ke se menm bagay la avèk premye a. Se byen fèt. E nou prale vizite chanm nan kounye a. Li tou gen guarda-roupa ladan l, sa k rele gadewòb. Ok? N ap gade la, gen yon bagay atè a la. Konnen se yon kay ki vid li ye. Sa vle di, sa se gadewòb pou moun nan mete tout akseswa li, ok? E n ap gade, li chaje tiwa. Li chaje tiwa, li chaje tiwa pou met, pou plase afè ou, ok. Se tèlman bèl, se tèlman gran tou. Tout espas sa la, m pral ouvri l pou nou. Se gadewòb. Si n ap gade la, n ap ouvri dezyèm pati a. Ala. La, se pou n pran, se pou n mete tout bagay nou, kouvèti, tèt ouvriye, tout bagay nèt. Nou pral ouvri twazyèm pati an. Wè? La, se pou mete rad madanm, rad mari, epi tout tiwa sa yo. Se pou mete bagay yo. Sa vle di, se yon chanm ki konplè. E se, lè n ap gade fenèt la la, li fèt an vit. Ok? Kòm isit o Brezil, se yon peyi ki fè cho, e yo gon espas la, espas sa la, se espas, si ou vle, ou jis achte klimatizè w, epi ou tou mete l. Ok? Jis li, espas la tou la. Ou vin avèk klimatizè w, epi tou mete l ladan li. Fè ke kay la se pou 300 000 li ye, ki anviwon 65 a 70 000 dola kanadyen, pa menm ameriken. Ameriken an li menm, m panse ke li kapab anviwon 60 000, 50, 55 a 60 000. Ok? Sa vle di se yon piyay, yon kay, ou pa gen anyen ou pral fè ladan l, ou menm k ap vin o Brezil, ou kapab vini e ou tou achte kay sa a, epi, menm si ou ta gen ide achte lòt kay kounye a, ou enstale w, an atandan ke ou achte kay ke vrèman ou bezwen an. Fè ke tout moun ki Etazini, ki Kanada, gen anpil moun k ap kite Brezil, k ap tounen. E katye sa a se yon katye ideyal, li genyen yon inivèsite ki a 4 minit de mach la, tou prè a laba a la. Tou prè a la, e tou prè a, tou prè a. Tout kay sa yo, pa bliye, si toutfwa nou enterese, nou ka kontakte m, paske mèt kay sa a, li byen avèk mwen, se li menm ki konstwi l, byen fèt, e menm kay pa m nan tou, se li menm ki te konstwi l. Ok, li konstwi te mwen anviwon 4 kay. Premye kay sa a, dezyèm kay sa a, twazyèm kay sa a, e lòt kay mwen an ki lòt bò a la, se li menm ki konstwi l. Li gen yon lòt tè pi devan an la a ankò, li pral konstwi yon lòt gwo kay ladan li. Sa vle di, Brezil, kay pa chè menm jan lè w ap konpare Etazini, Kanada, se pa menm bagay ditou. Fè ke avèk 50, 60, 70 000 dola, ou kapab genyen kay ou san pwoblèm, deja fin peye, ou p ap gen yon bil ki la pou 25 an, chak kou w ap peye chak 2 semèn oubyen chak mwa, epi se enterè w ap peye, w ap fè 25 an avèk yon dèt nan tèt ou. E se yon peyi ki vrèman trankil, se yon peyi ki vrèman bon pou viv, e san strès, pa gen pil bil Kanada, Etazini, mwen menm m kapab pale nou, paske mwen menm, apre plizyè ane m t ap viv Kanada, m chwazi Brezil vin viv. Mwen renmen nou anpil, si nou enterese, n a kontakte m. Tchaw!